Èske w satisfè de jan fèt Vètyè ap pase ane sa a? Bon, m te ka di w, m jis satisfè de sa paske avèk kèk zanman m la nou vini, n ap gade moun k ap fè foto, moun yo ap byen enjoy la, m te ka di w, m kòmanse satisfè de sa. Ok, pa rapò a responsablite gouvènman an, èske w panse se konsa fèt la te dwe pase? Bon, m panse kòmsi li te dwe pase pi byen ke sa, pi bèl wi, paske tout moun kòmsi ta sipoze enjoy dèfwa. Moun yo ta sipoze kòmsi soti lòt kote vin enjoy ake nou, nan se sa. Men, oblije, n ap ret konsa, jan l ye a. Trè byen, mèsi. Satisfè de fèt Vètyè la ane sa a? Non, ane sa a m pa satisfè. Poukisa? Paske jan pou l te fèt la, li pa fèt konsa. Kòman l abitye fèt? Bon, l abitye pi bèl, l abitye gen plizyè ti jwèt, moun abitye enjoy yo. Gouvènman an pa pran mann. Konn gen seremoni ofisyèl? Rapid. Ok. E ki mesaj ou gen pou gouvèneman an ki ou estime pa pran responsablite l vizavi fèt Vètyè? Bon, pou m di w byen, gouvènman an, peyi a, pran mann. Ba ti jèn yo ap vin nan peyi a, ou konprann, twòp ti jèn tonbe nan peyi a. A vle di ba ti jèn sa pou yo fè. Nou bezwen ap vin nan peyi a, nou bezwen itil tèt nou. Ou konprann, pou nou pa kay vwazen pran desepsyon ankò. Poukisa nou pa fè chwa pati, menm jan tankou anpil lòt jèn ale? Bon, a vle di, matirite a pa menm jan. Ou konprann? E pa tout moun ki gen fòs ak kouraj pou yo deplase pou y ale a. Gen anpil moun se dlo y ap koule nan anpil moun pou yo ka viv. Ki mesaj ou gen pou tout Ayisyen? Bon, mesaj m gen pou tout Ayisyen, met tèt a yo ansanm pou nou ka viv, pou nou rekonstwi Ayiti ankò. Ou konprann? Trè byen. Mwen kwaze avè w sou sit istorik Vètyè 18 novanm. Èske w satisfè de jan fèt la ap pase a? E notaman mwen menm espesyalman m pa dakò paske fèt la pa abitye fè sa, fè konsa apwopo de abitid. E kèk ane toujou konn gen kòmsi seremoni prensipal epi atravè tout oditwa la epi pa gen anyen menm, menm yon vodou nèg yo pa fè menm kòmsi pou m ta di pou onore zansèt nou yo ki te goumen, ki te fòse nou pran libète nou, pa gen anyen nou gade nou wè moun yo ap monte, mache fè monte desann kòm dabitid nou oblije vini nou vini men se pa paske gen anyen. Men nou sonje fèt la kanmenm. Egzakteman. Ok. Kounye a, kòman nou ta renmen ke fèt la fèt? E nou ap bezwen pou fèt la fèt, fòk gen yon antèman, yon stil de konsyans. Sètadi kòm nou gen premye minis nan peyi an nou, e nou vle yon lòt bagay, nou vle modènize, ou wè sa m di la, nou vle mobilize tou nou menm kòm ti pèp nwa, pou nou fè yo santi kòmsi egzakteman nou la, nou an valè, e n ap bezwen pou bagay yo fèt yon lòt jan pa rapò a chanjman, paske lè w ap gade Ozetazini, lè se fèt, moun yo gon libète an swa pou yo mache epi fè sa kòmsi m te ka di popilasyon an mande, men egzakteman la lè n ap gade sa nou pa defini fèt kòmsi sa nou wè la kòmsi jounen jodi a, se yon moun mache, yon moun monte, yon moun desann, men pa gen kòmsi yon gratite ki fèt apwopo de sa ki te konn fèt deja. Sa vle di ou pa satisfè? Pa de satisfaksyon jodi. Mèsi. Dakò, mèsi. Avè w sou sit istorik Vètyè, jou 18 novanm lan la. E kòman, ou kontan paske w la? Kòman ou wè fèt la? Monchè, se paske mwen pa yon ekran. Si m te yon ekran, petèt ou te kab vizyalize kontantman ki gen anndan m. Men, malgre, menm si m di m gen kontantman anndan m, yon bò. Sa k ba w kontantman sa a? Paske m an vi epi m ap viv 220èm ane batay de Vètyè la kote zansèt nou yo te goumen epi yo mete lame fransèz la deyò byenke yo pa t gen gwo zam men yo te mete lide yo ansanm yonn te viv ansanm ak lòt yo te mache men nan men ide pa yonn te konvèje ansanm avèk lòt. Sa fè m kontan pou m sou sit la nan 220èm de la bataille de Vertières. Epi, lòt fristrasyon ke m genyen, se paske m wè dirijan nou yo pa wè potansyalite sit la kote n ap viv, kote m ye jodi an la. Se vre, m dèyè do zansèt yo, men sa m te swete, jan m te swete a, se pa sa m ap viv. Kisa w te swete? Sa m te swete ke, m ta swete sa m vle, menm si m ta mouri, m pa konn aprè konbyen tan m ap mouri. Men m swete ke yo amenaje Vètyè pou machin pa pase la ankò. Si yon moun ou bezwen vin Vètyè, tankou yo fè l lòt kote, w ap peye yon frè, epi ou vin Vètyè. Epi lòt bagay ankò, m ta swete ke. Valorize sit la. Valorize sit la dans toute son intégralité. E dirijan nou yo, m ta swete yo pran leson. E tout sa k pase deja, e menm sa ki sou pouvwa a, chak wikend yo nan peyi etranje. Poukisa yo pa valorize peyi nou an? Nèg ki di se senatè, depite, poukisa yo pa vote lwa pou mete sekirite nan peyi a olye y ay fwite, y ay dèyè kras a, y ay niche asyèt a blan? Mete tè Ayiti a an valè, epi nou ka avanse. Pou Ayiti avanse, pou Ayiti dekole, paske Ayisyen ka travay, Ayisyen gen brenn, Ayisyen gen ide pozitif. Sa vle di ke si dirijan nou yo, yo mete tè Dayiti an valè, yo konsidere Ayisyen tankou moun, Ayiti ap dekole. E m ap di l, menm si m mouri, menm lanati ap rann kont. Si dirijan nou yo mete Ayiti an valè, e sa vle di yo ba moun, yo envèsti nan moun, yo envèsti nan jenès la, oubyen nan timoun k ap vini yo, yon lòt Ayiti posib, kèlkeswa jan sa ye. Menm si w wè tout grimas nèg yo ap fè, yon lòt Ayiti posib. Mèsi, mèsi. Se avè w sou sit istorik Vètyè jou 18 novanm lan. Kisa jou sa vle di pou ou? Monchè, jou sa pou chak Ayisyen otantik, li vle di yon pakèt bagay. Nòmalman mwen menm, m te vini la avèk yon sèl objektif, pou m te vin enjoy. Men sa fè lontan nou pa wè tradiksyon. Sa fè lontan nou pa wè tradiksyon sa ankò, li fin disparèt, kote ke ou t ap vini Vètyè, ou t ap jwenn stang fèt, epi ti jèn ki gen talan tankou m yo t ap vin pèfòme, ou wè sa m di w lan, donk anbyans lan t ap trè chalere. Men kounye a la, e tout nèg ap regle zafè pa yo, yo pa kè de pèp lan, ou wè sa m ap di w lan, donk. Ou pa satisfè de jan fèt la ap dewoule? M pa satisfè menm menm menm. Kisa w ta swete? E mwen menm tout sa m ta swete, ke tout bagay retounen nan fason ke yo te ye avan, kote ke stang fèt, Prezidan ap debake, seremoni ofisyèl, diskou ap fèt. Efektivman. Tankou mwen menm, se yon atis ke m ye, donk m te ka parèt sou stage lan, m pèfòme, epi lajan te vin nan pòch mwen. Donk, m pa wè sa pa gen anyen. Men lòt bagay ke m kritike ankò, e gouvènman bò kote pa l, kòmsi li fè le peu de sa l te kapab fè. Donk, 16, 17, yo mete poubèl pou moun yo sou plas la. Sa fè m mal, moun yo pa gen konsyans. Malgre poubèl yo pa plen, sa tè m wè y ap jete fatra. Donk, m ta renmen Ayisyen parèy mwen yo, chak grenn moun ki la, pran konsyans de sa, itilize poubèl yo, pa kite yo pase kòm rien n'était. Mèsi. Mwen kwaze avè w sou sit istorik Vètyè, jou 18 novanm. Ou konn patisipe nan fèt la deja? Wi. Kòman w konn wè l? Ah, super bien, sitou sou Martelly. E jodi a? Ah, anyen menm, menm yon DJ pa gen la pou moun enjoy, men timoun yo ye, yo ka fè mizik a bouch yo la. Antanke jèn, kòman w wè avni peyi sa, kòman w wè avni w nan peyi sa? Waw! Kòm avni yon moun e li menm ki kòmanse l, epi avèk ankadreman ke l ap vin jwenn, avni l ka avanse, men kanta pou avni peyi sa, m wè kòmsi l tonbe nan. Kisa w ta swete pou lane pwochèn oubyen lòt ane k ap vini yo pou fèt Vètyè a? M ta swete yon gran amelyorasyon, paske nou pa gen dirijan vrèman. Men nou gen moun k ap dirije, ou di nou pa gen dirijan. Nou gen, nou gen, nou genyen, kòman m te ka di sa? Nou genyen de, nou genyen de mò vivan, kòmsi m te ka di de mò vivan, yo la, se kòmsi yo pa la vrèman. Oh, tu oses de traiter nos dirigeants comme ça? Ah bon? Men yo merite plis ke sa. Paske imajine w, 18 novanm, batay de Vètyè, la moun ka jwe foutbòl la. E okòmansman m pa t janm konn wè lakou konsa. Moun ka jwe foutbòl la, pa gen, pa gen yon, pa gen yon, pa gen yon distraksyon la ditou, menm yon DJ menm pa gen la. Sa w swete ki pou fèt? M swete gen yon amelyorasyon. Mwen se tout sa ki nan tèt mwen, gen yon amelyorasyon. Merci beaucoup.